Fòk ou pafè pou w antre nan syèl la. Mentnan, kòman w pral fè pafè si w pa gen Jezikri? Jezi se pafè a. Lòske Bondye wè w, l ap gade w, li pa wè w mentnan, l ap wè Jezi. Lòske w asepte Jezi, ou kache nan Kris. Nou pa inosan akoz peche a. Nou pa inosan. Men, an reyalite, Bondye, Jezi ban nou jistis li. Nou se jistis de Dye an Kris. Alelouya! Fè kò w kontan. Ou pa pafè, ou pa sen, ou pa inosan. Se sèlman Jezi ki inosan. Se pou sa li enpòtan pou ou kapab aksepte Jezi. Chè ami, nou salye ou nan non Jezi Kris. Nou kontan pou nou antre lakay ou nan lè sa pou nou pataje yon bòn nouvèl avèk ou. Wi, levanjil se yon bòn nouvèl. Lòske w ap tande levanjil, lòske w ap tande vrè levanjil la anfèt, w ap gen lajwa, w ap gen lapè, w ap gen repo e ap gen metanoia ki fèt lakay ou, sètadi ap gen yon chanjman de panse ki fèt lakay ou. Donk, nou priye pou ke Bondye kapab, atravè videyo sa, atravè mesaj sa jodi a, yon mesaj espesyal, ke kapab gen yon metanoia ki fèt lakay ou, kapab gen yon chanjman de panse, kapab gen yon repantans dans le nom de Jésus. Alelouya. Donk, nou vle ede w, anfèt, reponn avèk kesyon sa, yon kesyon ki kapital, yon kesyon ki enpòtan pou tout moun k ap viv sou tè a, depi w ap viv sou tè a, li enpòtan pou w an mezi pou w kapab reponn avèk kesyon sa, lè m mouri, kote m prale? Si m mouri kounye a, èske m ap sove? Men malerezman, selon yon konsta ke mwen fè, e mwen te eseye poze kèlke moun kesyon sa, kèlke pèsòn ki legliz, e depi yon bon bout tan, lòske mwen poze yo kesyon, m di, èske si yo mouri kounye a, y ap sove? Bon, majorite di m ke yo poko konnen. Se malere, men poutan se yon kesyon ki trè senp, yon kesyon tout moun sipoze reponn a kè ouvè. Ou sipoze, yon kesyon trè senp ki pa konplike. Bon, petèt ke se kapab se yon mank dansèyman, men se senp. E sou 100 pèsòn ann Ayiti, patikilyèman ann Ayiti, sou 100 pèsòn, si w poze yo kesyon sa a, w ap jwenn anviwon 10% ki ap reponn ou avèk sètitid, avèk asirans ke si yo mouri kounye a, yo ap sove. Lòt 90 la, sa k pase avèk yo? Nan 90 la, w ap jwenn 2 kategori. W ap jwenn yon kategori k ap di w, premye kategori a ap di w, bon, fòk mwen 100%, fòk mwen sen a 100%, e fòk mwen pafè totalman, e n ap mache, e si toutfwa ke n ta fè yon ti peche, nou rate sa, e se sa ki fè yo difisil pou yo kapab reponn a kesyon sa. An kèlke sòt, yo gen rezon, men se pa toutafè. E lòt kategori a, yo menm y ap di w fòk yo travay pou yo kapab sove. E, chers amis, se totalman absid lòske n ap gade la parole de Dieu. Men, nou kwè ke pa la grâce de Dieu, nou pral eseye gade pou nou kapab ede w reponn avèk kesyon sa, e a la fen, aprè videyo sa, e m garanti ke w ap an mezi mentnan, si yo poze w kesyon sa, pou w kapab reponn senpleman, pou w kapab reponn avèk sètitid, pou w kapab reponn avèk asirans. Eben, toudabò, li enpòtan pou ke nou etabli kèlke verite pou nou kapab montre evidans sa ki genyen, ki sa li ye, se ke majorite moun, kit se pafwa w ap jwenn kretyen, kèk moun ki legliz, yo kwè nan Bondye. Anpil moun kwè nan Bondye, sitou nou menm lèzayisyen, nou kwè nan Bondye. Men, lòske n ap pale de konsèp syèl la, anpil moun toujou gen difikilte pou yo konprann, pou yo konprann, pou yo kwè ke syèl li egziste, pou yo kwè ke lèzanj egziste, lèzèt selès, paradi egziste. Anpil moun kwè nan Bondye, men lòske w pale de paradi, yo toujou rete flou. Yo toujou gen di mal pou yo kwè. Gen anpil moun ki kwè ke lòske yo pral nan syèl, yo pral chante etènèlman, chante san kanpe. Yo pa gen yon ide de ki aktivite ki pral fèt nan syèl la. Bon, si depi la ou poko klè, ou poko konprann, donk kòman ke ou pral fè nan andwa ou pa konnen andwa, e ou pa konn sa k ap tann ou. Donk se absid, donk l ap difisil pou w kapab renmen, pou w kapab anvi ale. E Labib di, E se Jezi ap vin pran tout moun k ap renmen avènman l lan. Si w pa renmen, si w pa ap tann, si w pa soupire ke Jezi tounen, enben, Jezi p ap anleve, p ap pran w pou l al avè w, paske si w pa renmen, se menm jan ou ta pran yon fanm, ou pral marye avè l, epi kou jou maryaj la rive, l ap kriye, l ap plenyen, l vle ret lakay papa l, enben, ou menm antanke gason, enben sa w ap fè, w ap kite fi sa. Se menm jan avèk Jezi, se pou tout moun ki renmen avènman l lan, se pou tout moun k ap soupire, se pou moun k ap tann Jezi avèk swaf, se moun sa yo ki ap anlve. Si depi mentenan, si depi kounye a ou poko klè, ou poko konvenki ke lèzanj egziste, syèl la li egziste, Enben, la, gen anpil efò pou kapab fè. Mwen menm tou, m te konsa, mwen menm tou m te konsa tou au début de ma foi chrétienne. E se vre ke m fèt legliz, men se te toujou difisil pou m te konprann. Men, par la grâce de Dieu, au fur et à mesure, m vin konprann. Donk, se menm jan tou, nou pral eseye de w konprann tou dabò, avan ke nou reponn egzakteman avèk kesyon an. E nou pral ede w konprann. E peu importe, ou pa ta ko kwè ke gon paradi, ou pa ta ko kwè ke bon, lèzanj egziste tou sa, men gen yon bagay ki klè. Nou konnen ke le monde invisible li egziste. Le monde invisible li reyèl. Non sèlman la Bib, la Bib di l, men gen anpil lòt fè, gen anpil lòt bagay nan lòt domèn ki pwouve nou klèman ke gen yon mond espirityèl ki egziste. Gen anpil fè ki montre ke lè demon existe aussi. Donk si lè Dye li menm li nan yon lòt dimansyon, li nan le mond envizib, se la ke wayòm Bondye a, dans le monde invisible, donk Bondye li abite mond envizib, nou poko nan dimansyon pou nou konprann, hein byeneme, nou poko nan dimansyon pou nou konprann e sa kap pase nan mond envizib. E la Bib di tout mond vizib la, li kreye par l'invisible. Donk se le Se l'invisible ki ap dirije le visible. Donk li trè enpòtan pou kapab klè sou pwen sa, pou kapab atire, pou kapab gon ide, pou kapab vrèman konprann sè fè la. E si w ap viv, ou pa ka viv, byeneme, antanke yon ensanse, antanke yon inyoran. Se menm jan avèk Sigmund Freud k ap pran yon egzanp, m ap pran egzanp sa a, e li pran egzanp yon pèsonaj ki ap navige sou yon lamè, e lamè a trè kalm, l ap navige, men li pa rann kont sa k ap pase anba lanmè a, li pa gen yon ide de sa k ap pase anba lanmè a. Pou li, tout est calme, tout est normal, men se lòske pral gen yon toubouyon ki pral pete, enben, li pral rann kont gen de bagay ki anba lanmè a. Si Freud te pran egzanp sa pou l eksplike lenkonsyan, le subconscient, tout sa, enben, m pran egzanp sa pou montre ke gen anpil moun ki fèt, ki ap viv, e ki manje, ki bwè, ki fè lajan, men ki pa rann kont si genyen yon mond espirityèl ki egziste, si gen lòt mond ki egziste. E nou pa san savwa ke lòm est tripartit, lòm genyen espri, li genyen nanm, li genyen yon kò. Ou pa sèlman yon kò, men ou se yon espri. Donk, se espri a k ap dirije tout kò a, k ap dirije nanm nan. Donk, si w pa gen yon ide sou espri a, byeneme, se absid. Se lòske mentenan, ou pral, se lòske ou mouri sanzatann, epi ou pral wè nanm ou, ou pral wè lespri ou antre yon kote, ou pa t janm konnen, ou pa t janm gen yon ide sou sa. Se lè sa ou pral rann ou kont ke vrèman bagay sa yo te egziste. E nou pa ta renmen ke se lòske ou mouri pou rann ou kont de sa. Men depi sou tè a pou kòmanse ap viv avèk vi sa. Paske lespri a li imòtèl, nanm nan li imòtèl, e si w fann yon moun la, ou p ap kapab wè, ou p ap kapab wè, nèspa, ou p ap kapab wè nanm nan, ou p ap kapab wè lespri a. E lespri a menm lè w ap dòmi, kò sa ap dòmi, lespri a, li toujou aktif, lespri a toujou an mouvman. Se sa k fè w konn wè w ap fè yon seri de rèv paske lespri a toujou an mouvman. Donk lespri a, li imòtèl. Se pou sa, menm lè w mouri, kò sa pouri, men lespri a pral yon kote. Ki kote lespri w prale? Ki kote nanm ou prale? Se trè enpòtan pou w kapab reponn avèk kesyon sa yo. Mentenan, Comment avoir l'assurance du salut? Kòman ou kapab gen asirans vre e si w mouri, w ap sove? An bon kreyòl, si w mouri la, èske w ap sove? Pou nou kapab reponn egzakteman avèk kesyon sa, fòk nou konprann kisa ki sali a. Petèt ke anpil fwa n ap tande pale de sali, men nou pa. konprann sa k sali a. Sali a, lè w ap li, si w ap gade nan diksyonè, c'est le fait d'échapper à la mort, sauver de la mort, échapper à une situation désagréable, d'un danger. Se sa, sauver d'un danger, hein, échapper d'une situation désagréable. Se sa, lòske w ap li nan diksyonè. Donk, sali, Jezi Kris, li pote sali. Jezi Kris, lò, travay sa ke li te fè a lakwa, se sa, li sove nou de lamò, paske lòske lòm li te peche, li te dechi, lespri lòm te mouri anfèt, an kèlke sòt, lespri lòm te mouri, lespri lòm tonbe an somèy, si n kapab di l konsa, epi maladi pral antre, pral gen yon pakèt lòt bagay ki pral antre dan lespri lòm, enben, sa Jezi pral fè, Jezi ap vini, li resisite lespri lòm. E j'ai lu quelque part, si, e pou kapab gen padon pou peche, fòk san koule. Si san pa koule, pa gen padon pou peche. Enben, sa Jezi fè, Jezi, e une fwa ke san Jezi koule, enben, gen padon. Mentnan, Satan p ap kapab gen pouvwa ankò sou ou, Satan p ap kapab akize w ankò paske gen padon. Peche li te antre sou latè avèk yon sèl moun, se nòmal pou peche pou li soti mentnan avèk yon moun. Se pou sa Jezi, li oblije pran fòm yon moun paske se atravè yon moun ke peche li te antre sou latè. Enben, se byeneme, se sa, sali sa a, enben, nou echape de maladi, nou echape de lamò, nou echape de yon pakèt bann bagay. Sa se premye aspè nan sali an ke Jezi li pote. E se sa k fè, depi w ap viv kounye a, depi sou tè a la, yon fwa ke w aksepte Jezi, w ap viv, w ap domine sou maladi, maladi pa gen pouvwa ankò, peche pa gen pouvwa sou ou ankò, ou resisite, w ap vin konprann yon pakèt bann bagay, e w ap wè lòske ou potko aksepte Kris, ou te ka, tout zye w te ka fikse sou fi, ou te ka chanèl, ou te ka gen ipokrizi, ou te ka gen yon pakèt bann bagay lakay ou, men yon fwa ke ou aksepte Kris, lespri w pral resisite, ou pral wè li, ou pral wè li, li vrèman sal, ou pral wè se yon absidite pou ta nan mastibasyon, ou pral wè se yon absidite pou ta nan ipokrizi, pou ta gen ògèy, tout vrè kretyen pa gen ògèy, byeneme. Se enpòtan pou konprann sa k sali an, paske Jezi Kris se sa li, li vini, li vin restore, li vin restore tout sa peche te pote, li vin restore yon pakèt bagay. Se premye aspè sa a ki gen nan sali an. E dezyèm aspè, lòt bagay ki enpòtan, yon fwa ke Kris li vin restore tout sa yo, mentenan, li pral epanye nou de jijman dènye a. E nou pa san savwa ke Bondye, nan mod de fonksyonman Bondye, e si n ap pran jan l te fè a Sodòm avèk Gomò, jan li te fè avèk sou tan Noye a, lòm, anfèt, a chak fwa lòm rive nan yon dimansyon, li pèvè, e menm jan l te fè Sodòm a Gomò, Noye, lòm te tèlman vin rive nan yon dimansyon, Bondye te oblije ekstèmine sa. Se menm jan tou, jan n ap gade, jan n kòmanse wè l la, e jan lòm lagè toupatou, e peyi yo gen anpil byen, yo gen anpil richès, men yo oblije fè lagè. Ou wè egoyis tou sa yo, e ou wè omoseksyèl, ou wè yon pakèt bann bagay k ap pase, ou wè kè lòm vin se, men lòm pral rive nan yon dimansyon kote lòm pral tèlman rive nan yon dimansyon e yo pral pèvè, kriminèl tou sa, ou kapab di, enben, Bondye pral oblije ekstèmine, Bondye pral oblije detwi mal sa, e kiyès ki ap pwodwi tout mal sa yo, se Satan le dyab. Donk, se pou sa Bondye pral kraze rèy Satan sa a, pou kapab gen lapè. Men pou l kapab fè l, enben, moun sa yo ki resisite a, ki Jezi epouze peche l yo, paske nou se epouz Jezi Kris mentenan, li pran peche nou yo, nou se pou Jezi, ou se pou Jezi, ou menm ki asepte Jezi, ou se pou Jezi, enben, ou menm ki se moun pa Jezi yo, Jezi ap oblije retire w sou tè sa a pandan yon ti tan, pandan setan, ou pral pase avèk li, pandan ke latè pral gen koze. Latè pral gen sa ke la grande tribulation tout sa, enben, tout moun sa yo ki rive nan yon dimansyon ki kite Satan domine yo, ki se disip Satan, Bondye pral ekstèmine yo pandan tan sa, epi nou menm nou pral ale setan, nou pral pase setan avèk Jezi, nan syèl la avèk Jezi, antanke epouz Jezi, nou pral pase yon bon tan, e pandan se tan, latè pral gen yon pakèt bann dega k pral pase, la grande tribulation, tou sa, so 666, antikris lan pral leve tou sa, pral fè lòm pase mizè, eksetera, afen ke Bondye kapab ekstèmine sa. Epi aprè, nou pral retounen legliz, epouz lan, li pral retounen sou tè sa a, e pou l kapab renye avèk Jezi pandan 1000 an. Se tout yon ansèyman pou nou ta pote, men videyo sa, se pa objektif la sa. Objektif la se ba w yon asirans. Enben, byeneme, se sa, anfèt, li enpòtan, se pa yon favè ke w ap fè Bondye, e lefè ke w aksepte Kris, non, se pa yon favè ke w ap fè Bondye, men se Bondye ki fè w favè. Bondye gentan wè ke Bondye konnen ou menm antanke lòm lanfè pa fèt pou ou, Bondye konnen ke ou pa ka sipòte yon pakèt bagay, enben, li oblije fon mwayen pou w kapab epanye, pou w kapab delivre yon seri de bagay. Se pa yon favè ke ou fè Bondye, men se Bondye ki fè w favè. Donk, lòske ou wè ke de predikatè ap preche, y ap di w, y ap ansenye w aksepte Kris, poukisa y ap di w sa? Se paske zye w fèmen, ou ankò dan le somèy espirityèl, lespri w antanke, depi w an Adan, lespri w sanse nan somèy espirityèl, ou pa konprann yon pakèt bagay, enben, ou oblije jwenn yon moun k ap reveye w, k ap di w reveye w. Se ou pa sipoze viv konsa. Menm jan Blaise Pascal di, le cœur de l'homme a un vide que seul Dieu peut combler. Donk, gen yon vid, ou pa satisfè. Vrèman vre, vi ou ta sipoze viv la, ou pa ka viv li. Men malerezman, ou nan somèy espirityèl, ou pa ka konprann. Enben, ou oblije jwenn yon moun ki konprann sa, ke Bondye ouvri zye l, ki pou di w, enben, aksepte Kris, tou sa. Se pou sa w oblije di w aksepte Kris. Men se pa yon favè ke w ap fè predikatè, se pa yon favè ke w ap fè Bondye, men se Bondye k ap fè w favè. Donk, an rezime, sa nou kapab konprann, byeneme, se senp. Comment avoir l'assurance du salut? Se sèlman aksepte Jezi, kwè tou senpleman ke peche w yo padone, epi w a viv avèk Bondye. Mentenan, e pou nou reponn avèk, e pou nou eseye fè sa klè jan n te di l o debi. Fòk ou pafè pou w antre nan syèl la. Mentenan, kòman w pral fè pafè si w pa gen Jezikri? Jezi se pafè a. Lòske Bondye wè w, l ap gade w, li pa wè w mentenan, l ap wè Jezi. Lòske w aksepte Jezi, ou kache nan Kris. Nou pa inosan akoz peche a. Nou pa inosan. Men, an reyalite, Bondye, Jezi ban nou jistis li. Nou se jistis de Dye an Kris. Alelouya! Fè kò w kontan. Ou pa pafè, ou pa sen, ou pa inosan. Se sèlman Jezi ki inosan. Se pou sa li enpòtan pou ou kapab aksepte Jezi. Paske se li menm ki anyo san defo a, se li menm ki anyo san tach la. Nou wè sa nan Ansyen Testaman lòske moun yo, yo te fè yon peche, ebyen sa yo fè, yo oblije al kot sakrifikatè lan pou yo kapab egzamine, anfèt, yo oblije vini kot sakrifikatè avèk yon mouton san defo, sa sakrifikatè a fè, li egzamine, li egzamine ti mouton sa, epi pechè a, li mete men l sou ti mouton sa, epi tout peche l yo antre nan ti mouton sa, epi sentete ti mouton sa, li antre nan pechè la, li egòje l epi yo fè ekspyasyon an. Se ti mouton san defo a pou yo egzamine. Se sa k fè Jezi Kris se li menm ki anyo san defo a. Nou nan Pak la aktyèlman la, se Jezi Kris ki anyo san defo a. Li ban nou sentete sa nou menm, nou pran sentete sa, nou se jistis de Dye an Kris. Byeneme li enpòtan, jan nou di l la pou aksepte Kris. Pe enpòt ou menm ki te legliz, men ki potko vrèman fason w te aksepte Kris lan, li pa t adekwat, e ou pa t fè yon konfesyon, ou pa t deklare, paske la Bib di, si tu crois dans ton cœur, si tu confesses de tout votre cœur, si tu de tout ton cœur que Jésus est Seigneur, ebyen w ap sove. Ebyen, ou menm ki potko fè yon deklarasyon, ou ka te legliz men ou potko fè yon deklarasyon menm jan avèk mwen menm, m te legliz men m potko konprann yon pakèt bann bagay, ebyen ou menm tou ki poko janm fè sa, e ou ta renmen fè sa, anfèt li enpòtan pou ou fè sa kounye a la, deklare sa nan kè w, ou pa bezwen tann pou al nan yon legliz, kote w ye lakay ou la, dèyè ekran w lan, ou kapab aksepte nan kè w, epi Sentespri la ap vini, l ap vin ouvri zye w, l ap vin ede w konprann. Ou pa bezwen travay, ou pa bezwen fè anyen pou sa, senpleman aksepte, epi Bondye ap fè rès la. Alelouya! Bondye ap fè rès la. La kote w ye priye e ansanm avèk nou, di Senyè Jezi mèsi paske w te mouri pou nou, mèsi paske ou epouze peche nou yo, mentenan Senyè mwen kwè ke w se Bondye, mwen kwè ke e ou resisite lespri mwen, m ap viv pou toutan avèk Bondye, e mèsi paske w resisite e nou kwè ke e mwen kwè ke w ap resisite m e o dènye jou. Mèsi Jezi, mèsi pou travay sa ou fè a lakwa. Byeneme, se yon plezi pou n te lakay ou. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Deja, si w potko abone avèk chèn CECR TV a, abone pou kapab pa rate okenn videyo ke nou ap poste. E pataje videyo sa avèk yon lòt moun pou yon nanm moun kapab sove dans le nom de Jésus-Christ. À la prochaine!